Non pa m se Carine Senior, mwen gen yon metriz nan byoloji molekilè. Mwen te patisipe nan rechèch kote mwen te ede devlope yon dyagnostik pou detekte maladi twopikal nan moun. Aktyèlman, jiskaprezan, se aktivite pwofesyonèl mwen, se nan sa m ap travay. Lasyans pa statik, se yon bagay ki dinamik. Chak jou gen nouvo enfòmasyon k ap vini. M gen dwa di yon bagay jodi a, epi demen si Dye vle li pa valid ankò. Menm nan ka kowonaviris lan, chak jou se yon bagay ki fèk vini, chak jou syantifik yo al nan laboratwa yo pou yo chèche konprann viris la plis. So si m di yon enfòmasyon, m gen dwa di yon enfòmasyon jodi a la, epi demen si Dye vle, yo di enfòmasyon sa pa valid ankò. Se sèl sa m t ap di anvan mwen kòmanse. Mèsi pou konpreyansyon nou, ret branche. Rezon ki fè yo rele viris la kowonaviris, se paske lè syantifik yo gade mòfoloji viris la, yo wè li gen yon pakèt pik sou kò l ki raple nou pik ke nou konn wè nan yon kouwòn. Gen 6 kategori kowonaviris ke syantifik yo te dekouvri, sa gen kèk lane, ki ka enfekte moun. Nouvo viris yo fèk dekouvri a fè 7. Yo rele nouvo kowonaviris la 2019 nouvo kowonaviris. Yo te premye dekouvri l ane pase, desanm 2019, nan yon vil nan peyi Lachin ki rele Wuhan. Ok? Yo te dekouvri l nan pasyan ki t ap soufri nemoni. Nemoni se lè ou gen yon enflamasyon nan poumon w e enflamasyon sa a, se petèt yon enfeksyon ou gen paske ou gen yon enfeksyon ka koze paske ou gen yon bakteri oubyen ou gen yon viris oubyen ou gen yon chanpinyon. Kowonaviris la gen kapasite pou li enfekte ni moun, ni bèt. Lè yo fè analiz, yo analize jenom oubyen materyèl jenetik nouvo viris la, yo gade yo wè li tonbe nan menm kategori avèk viris yo te jwenn avan nan chovsouri. Men, yo pa si jiskaprezan e kòman fè viris la ki sòti nan chovsouri a, kòman li fè rive pou l enfekte yon moun. Men gen plizyè ipotèz. Youn nan ipotèz ke syantifik yo genyen, se ke viris la, li sòti de yon chovsouri, epi li pase de chovsouri a avèk yon bèt ke yo poko idantifye, epi de bèt ke yo poko idantifye a, viris lan travèse, epi li enfekte moun. E petèt ke bèt sa ke yo poko idantifye a, petèt li ka nan anviwònman, petèt nan anviwònman imedya moun. Youn nan fason ou ka atrape viris la, se lè ou pre yon moun ki deja gen viris la, epi moun sa, li etènye oubyen estène, oubyen li touse. Epi, viris la pwopaje paske saliv moun nan oubyen rim moun nan, li jis pwopaje viris la e tout moun ki pre l yo ka enfekte. Yon moun ki enfekte pa viris la, li ka devlope sentom tankou lafyèv, tous, pwoblèm respirasyon, e menm ka devlope kondisyon tankou nemoni, jan m te eksplike l avan, ensifizans renal, epi yo ka menm mouri de enfeksyon an. Nan jefò pou kwape maladi ki rive nan faz epidemi, syantifik yo gen yon metòd yo dakò sou li. Metòd sa rele triyang maladi. Nan triyang lan, ou wè 3 eleman ki pèmèt yon maladi pèsiste nan yon popilasyon. Youn nan eleman yo se patojèn oubyen ajan enfektye a. Nan ka sa, se kowonaviris. Lòt la se host la. Nan ka kowonaviris la, ki se moun avèk zannimo, paske jan m te di nou an, viris la gen kapasite pou li enfekte ni moun, ni bèt. Twazyèm nan se anviwònman. Se tout kondisyon ki favorab pou viris la pou li ka pèsiste nan popilasyon an. E youn nan fason pou elimine maladi a se kase triyang lan. Kisa m vle di pa kase triyang lan? Pa egzanp, yo gen dwa deside nan triyang lan, yo di y ap elimine patojèn nan. Nan ka sa, moun ki enfekte yo, yo gen dwa ba yo trètman pou yo ka elimine viris la nan sistèm yo, oubyen yo fè yon kanpay sansibilizasyon, yo fè yon kanpay kote yo bay moun yo vaksen pou lè kò yo vin an kontak avèk viris lan, pou sistèm defans kò yo ka pèmèt yo goumen a viris la pou yo pa malad. Men nan ka kowonaviris la, poko gen trètman pou li. Gen yon vaksen ke y ap travay sou li kounya, men yo poko teste l, sa vle di yo poko ka distribiye l pou moun itilize l. Yon lòt fason ke w ka kase triyang lan, se retire host la, oubyen moun oubyen zanimo a, an kontak avèk viris la. Se sa k fè sa, lè yon moun enfekte a viris lan, yo mete l an karantèn pou li pa bay moun ki poko enfekte yo maladi a. Gen yon lòt bagay m vle fè nou konprann, kowonaviris se yon viris. So, si w pran antibyotik, li p ap fè anyen pou li. Paske antibyotik se pou tout enfeksyon ki an rapò avèk bakteri. Si w pran antibyotik pou kowonaviris, li p ap fè anyen pou ou. Kèk nan mezi prevansyon ke nou ka pran pou nou pwoteje tèt nou kont viris la, se pou nou lave men nou ak dlo ak savon, kouvri bouch nou ak nen nou lè nou ap touse, evite kontak ak moun ki gen lafyèv epi ki ap touse, byen lave fwi n ap lave yo, epi byen kwit vyann nou ap achte nan mache yo. Menm si Ayiti poko gen ka ki anrejistre, kontinye pratike bon jan ijyèn, rete vijilan, e kolabore avèk ajan sante yo. Si yo gon on kominikasyon yo fè pase, eseye aplike sa yo di nou fè a. Epi tou, mwen konnen an Ayiti, nou monte kamyonèt anpil. Si w santi ou gon ti touse, ou pa ka kenbe touse a, touse nan koud ou, epi oubyen lè w rive lakay ou, ou lave men w. Ok? Paske plis ou pratike bon jan ijyèn, se plis ou kontribiye pou kase triyang epidemi an. E mesaj final mwen se ke kontinye pratike bon jan ijyèn pou nou ka pwoteje tèt nou, pwoteje fanmi nou, pwoteje zanmi nou e pwoteje peyi nou. Mèsi bokou paske nou te tande m.